pa tann dat m ap tann pou lamann di syèl tonbe. Sanble nan kaye Bondye non mwen pa egziste. Pa gon jou k pase pou m pa al mande charite. Pèsòn pa lonje ban m e m nan nesesite. Mwen la, m ap gade sa k ap desann k ap monte. Pa gen okenn chanjman k pote, kòmsi pou yo pa t egziste. Tankou m pa moun isi, m sot sou lòt planèt. Èske m pa gen menm san w trete m tankou bèt? Kimberly, men y ap frape baryè a wi. Men manmi, m ap fè zong mwen, si m al ouvri baryè a se m ap gade. E mwen menm k ap ba li a mwen menm. E blag m ap bay la? Fè rapid al ouvri baryè a pou mwen tifi. Ok. Oh oh. Sa l ap fè zong li mwen m ap ba li. Joe! Kimberly, ça va? M anfòm. Manmi! Se Joe! Antre non. Oh, talè, talè, talè. Dlo nan zye m ap koule, m pa jwenn pyès pou lonje m lanmen. Èske se sa paran m fè m ap peye? Chak jou leve m a moto m a cheve, m vin san valè ak mizè m makiye. Yo men, m pa renmen jan w ye a menm non, papa men. Ou twò mòl men, ou twò mòl men. Sa k pase men? Sa w genyen men? Pa la fò baz. M konn abitye ba w manti deja, m ba w tout sa m genyen deja men. M pa di sa, men jan w ye an, m pa renmen jan w ye an men. Di m kisa w genyen. E mwen k oblije mete m nan sitiyasyon sa? E pa mwen k mete l non baz. Se mwen k pa byen, m di w sa deja, m pa byen depi avan yè baz. Men kisa w genyen men? Wa di m sa w genyen, kisa w genyen? W ap fè yon bagay mwen lè m di sa m genyen? Wa janm konnen men. Depi avan yè m a fyèv, m a fyèv, m pa byen. Pou gon fyèv, wa laji sou ou konsa men. Pou se moun ke se pou mouri. Gon grenn bagay ou pa konnen baz. Fyèv pa aji sou moun tout jan. Fason l ka pran w lan ou menm, e pa konsa l ka fè mwen menm. M tap zanmi avè w m pa kwè. Mwen klè. Sa vle di kisa? M ap ba w manti? Wa ka di m. Ou bezwen konn sa m gen? Ya baz, mwen anvi konnen. Paske fason w ye a menn, twò moun ki nan manti ansanm avè m baz. M konnen w lontan monchè. Pale avè m menn. Hi Joe. Madam Selena. Kòman w ye baby? Rale baryè a, rale baryè a mwen tanpri. Wi, kòman manmi ye, kòman papi ye? Apa m pa janm wè w? Bon, ou konnen nou la. Papa m pa pli mal non, manman m tou anfòm, l ap fè efò, bon, gras a Dye. E papa m fèk ouvri yon restoran peyi Etazini. E, men pa kont, e pa pou sa non m vin la jodi an la madanm. Mwen gen yon ti pwoblèm. Alò, prèske yon gwo pwoblèm, men m mete l tankou s on ti pwoblèm. Sa k genyen se demwazèl sa. Baz, m gen anpil bagay pou m di w. Men m poko ka di w kounya. Paske m p ap ba w manti. E sa m ap di an baz? M t ap m konnen w menn. Ay sa w pa ka di m menn. Poukisa la menn? E ki bagay ki pi grav ou di m toujou menn? Ou ka di m sa? Men ou mechan menn a tèt ou. E pa janm sa baz. E m pa mechan a tèt mwen. Paske ou pa konn sa m ap andire nan moman an. M konnen m ba w manti men m konnen m woule w antanke patnè m te sipoze mete w okouran. Men m pa gen fòs kòmsi pou m eksplike w bagay sa yo kounya. Men lè jou a rive se mwen k ap rele w, m ap di w yow tèl bagay fèt tèl jan baz. Se yon bagay ki senp wi men. Bon antouka, kòman w pa vle di m men poze may mwen. Just tann jou a. Ou konn baz ou pa janm kache w anyen menm. Moman poko rive pou m di w sa m ap di w la. Men otomatikman l rive, mwen k ap rele w baz. Pa gen cho non, m ap tann ou menm. E frè m ou ye. Elle s'appelle Veronica. E li gen yon ti pwoblèm paske manman l mouri. Manman l fèk mouri e ke m rankontre ansanm avè l, bagay la pa fasil. Men pa kont, m konnen ke ou te bezwen, alò, yon timoun pou travay nan kay. Ou sonje sa? Donk, e sa k fè m jije l nesesè, m di oke, ban m vin prezante w li, pou li te ka ede w nan kay la. Wi, ou konnen m pa ka refize w anyen, Joe. Men ou konnen, pitit, lè w pran yo nan lari a, ou konnen moun yo ye, pa moun yo deside vin detrese bò tèt ou nan ti tèt kay ou a. Bon, kòm se ou k mennen l la, sa vle di nenpòt dega l ap fè, m ap rele w, paske mwen menm, m konnen m pa, deplase la. Ou konnen mwen menm m pa renmen timoun k ap bay twòp pwoblèm, paske m deja se yon moun ki malad, fò timoun nan ka ede m, ou konprann sa m di w la? Fò l ka ede m, bon. Bon, menm ke l pa konnen tou, m ap aprann li, paske m wè se yon timoun li ye. Men, m panse ke m fè l konfyans. Ou fè l konfyans? M fè l konfyans. Li konn pa moun wi pafwa. Non, pa enkyete w. M panse tou li menm tou l ap fè tout sa ki nesesè epi pou li jere tout bagay, ok? Enben ok chouchou. Bon, e m p ap ka rete twòp non, paske m gen de twa bagay pou m al jere. Men m panse nan wikenn nan, m ap repase paske fòk m tounen ansanm avè l pou l ka al dèyè rad li epi. Ok, ok, ok. Enben, m kontan wè w wi. M kontan wè w tou, madanm. Pa lage m konsa non, fò w vini, paske fò n ka ale ti pwa wi. M ap vini, madanm, pa enkyete w. Enben, ok, dakò cheri. M kontan wè w wi. Enhen, dakò bebe. Yon lòt fwa, madanm. Dakò, chou. M kite w nan men madanm nan wi. Ou pa bezwen pè non, ok? Ok. Sanble nan kaye Bondye non mwen pa egziste. Pa gon jou k pase pou m pa mande charite. Pèsòn pa lonje ban m e m nan nesesite. Mwen la, m ap gade sa k ap desann, k ap monte. Pa gen okenn chanjman k pote, kòmsi pou yo m pa t egziste. Tankou m pa moun isi, m sot sou lòt planèt. Èske m pa E ou menm? E pa fim k ap monte la non, fèmen baryè m. Wap kanpe w ap fè la, dat sa a? Lavi m s on echèk, se desann m ap desann. Pa gon moun Tankou w fèmen baryè a non. Desann m pran kouran. Chak jou m ap jeni, menm tèt mwen m konn vle pran. Se jou k ap pase m pa wè sa m ap devan. Pafwa mwen tonbe rele, pèsòn pa tande vwa mwen. Dlo nan zye m ap koule, m pa jwenn pyès pou lonje m lanmen. Èske se sa paran m fè m ap peye? Chak jou leve m a moto m a cheve, m vin san valè ak mizè m makiye. Jamè jwenn yon zepòl pou m apiye. Kòmsi lavi m panche sou danje, fò m chèche nan fatra pou m jwenn manje. Èske se ak soufrans mwen angaje? O Bondye, sa m fè m ap peye. Oh! W ap vin kraze bagay mwen isi a non madanm. Fi a genlè fè pyès kiyè. Vini non, vini. Bon, etan done ke m pa t konn si w t ap vini jodi a, paske mesye Joe pa t rele m, m pa prepare anyen pou w la non, e silvouplè w ap ka dòmi atè a, an atandan ke m pa konnen lè m sòti m a jwenn yon vye kabann byen m achte pou ou an atandan. Pa gen pwoblèm. Enben ok. Enben retire valiz ou non. Ou gentan rive la, e pa bagay ou vin regle la non, ou gentan tonbe la deja. Ale, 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 desann anba a pou m ka montre w sa w gen pou fè nan kay la. Mete bagay ou atè a la. Kimberly! Kimberly! Wi? Vini non. Lè w fin retire rad sou ou, rele m, gen bagay pou m ba w fè tande. Wi. E, vini non, ou menm, vini m pale w tifi. Ban m di w, isi a pa yon kan dete non. Sa vle di la, chak maten w leve la w gen travay pou fè isi a wi. Ou tande? Ou gen le maten lè w leve fòk ou prepare pou ti dejene pou nou. Epi nou pral eseye w tou paske nou pa konnen, paske depi moun nan pa konn fè aktivite, nou p ap ka kenbe l nan kay la, ou konprann? Dakò. Sa vle di. Hein? Gen bèl rad sou li wi. Ki bèl rad sa? Li pa pral rete nan kay la avèk rad sa yo la non. Enben mari m li bezwen pran isi a. Sa w ap pale konsa? Oh oh. Ban m di w non. Epi tou, lè w fin ranje bagay ou yo atè a la pou dòmi aswè a, m pa konnen, ou te lave veso depi yè yo? Poko non. Gen veso anba a pou w al lave, tande. Gen rad tou wi. Demen, li fèk vini. Demen. Ou la ou p ap regle anyen nan kay la ou menm. Makak. Ou mèt desann anba wi. Al lave. Al regle sa w gen pou regle. Manmi, m pa konprann kòman Joey fè pòs bagay sa konsa non. Bon, m pa konnen non e li k vin avè l. Okipe l pitit. M pral tèlman drese l, wa di se lè masisi ap pase nan baz geto. M ta byen kontan. L ap dous. Pa enkyete w. Ok. Yeah. E mwen m pran men w tou. Pran men w avèk li, konnen l pa zanmi w non. Li pa menm nivo avè w, l pa zanmi w. M pa bezwen zanmi l tou, mwen m gen zanmi deja. Se pa sa m bezwen di. Epi ou menm leve al benyen. Ou fè twòp tan la, al benyen. Ok, ou bezwen rele nan tèt mwen pou sa? Al benyen. Pa vin fè m pale anpil nan kay mwen an la. Lè kounye a vin fè m fè kòlè nan vye bout kay mwen mari m bati pou mwen. Yo t ap ri m. M ap met bagay nan men yo tout. Choz vini, vin jwenn manman. Esther gen dwa fè manmi pale tande bebe. Wi bebe. Wi cheri. Wi. E ou menm tifi sa, li lè pou leve wi. Leve non pou al fè manje pou mwen anba a la, m grangou anpil la. Ou la w ap dòmi. Kisa w ap fè jodi a? M pa konnen, yon ti kafe, yon ti ze pou prepare. Mwen m pa menm konn si w konn fè yon konn fè anyen menm. Al fè kafe avèk ze mwen. Men ou pa t montre m kwizin nan non yè. Si te gen bagay anba a pou te vòlè, ou pa t ap vòlè li. Annik desann macheskalye a, desann anba a la. Epi ou pa rele tifi, m rele Veronica. Woy, granm maten sa pitit sa ap fè m ri. Piga w janm pèmèt ou m ap pale avè w pou mwen rele w mèt te rele w chen, vòlè, tout sa m rele w sipoze reponn wi. Ki dwa w pou w ap di m kòman w rele? E manman w mwen ye? Pa desann anba a fè se bagay mwen manje granm maten sa la. Talè talè m pran sant djòl mwen la. Figi fi a li pa rele Veronica Ou konn kote w kòman w rele cheri m poko ba w non. E non m ba ou an e non sa w pral genyen la. Li rele Veronica. Bon mezanmi gade lè li ye, yon jèn fanm ap ap fè yon ti ze. E pa yon bagay serye non. Bon lè m gen moun ki vin lakay mwen pou m prepare gran dine, gran sesi, gran brunch. Fi sa pap ka remèt anyen. Yon vye ze fi a ap fè avèk yon vye grenn pen. Menm tos li pap tos pen an. Epi fi a fè tout tan sa la. Oh oh Ou poko fini toujou? Se kounya wi, m ap prese, m prèske fini wi madam. Oh Enben talè a la pou sa resi ponn ze sa. M ap. Moun grangou jèn fi an rete la la. Madam mwen prèske fini, ze a pa pran anpil tan. M ap fin kase sa m gentan mete. Bon wè m chita la m bòde mi. Pou m wè tab sa ranje la. Men bagay anyen poko fin ranje non kay. Lap fon ze. Jèn fanm. Al veye la. Bon ki jenerasyon sa? Pa enkyete w ap renmen ze a madam. Ah bon, m ta swete sa. Paske depi l pa bon w ap remèt mwen kòb mwen. Humm. Ala bat konsa pitimi. Gade mwen si pitit mwen poko leve. Dat fi sa ap fon ze depi 2003. Kounya la konnen li te vin fè m boule. Paske m ap bay presyon kòmsi m t ap ka fè yon bagay. Kounya ti prensès la pa t ka vin fè l. Li kouche kouche l nan chanm li epi l ap ban mwen m fè tout bagay. M p ap ka rete nan kay sa non, m p ap kapab. Adje pou l te tande sa m ap di a. Oh, madam, manje an pare wi. Oh, dat sa pitit, mwen m panse se yon pye bèf ou tap ou tap ou tap ou tap netwaye. Mezanmi madam, mwen te di w e pa fòt mwen, m potko fin achte tout bagay yo. Mwen mete sou tab lan pou ou. Sèlman, pou tann map tann la, si bagay ou an pa gou. Pa enkyete w. Map fout ou de pakaswòl wi. Èske fòk mwen rele Kimberley oubyen wap. Bon, m pa konnen rele moun ou vle, mwen m grangou la m pral mande pou manje bagay ou a. Mwen pa. Ee, jèn fi! Lè w benyen ou pa lave pati anba w? On bagay ou t ap prepare nan. Non men se avè l mwen fè ze an wi. Penpòt, ou pa ka vin sou tab avè l, on bagay ou fè ze. W ap pran on fouchèt pou bagay ze a nòmalman. M ta pran bagay la m kase l nan tèt ou wi. Gade figi jèn fi an. Demaske w la al pran on fouchèt ban mwen pou ban m ze a. Apa fi ap fè m manje fatra la. Apa w kite l nan men w. Apa, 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 apa w kite l nan men w. Fout ou kout veso a. Salòp. Tan yo salòp. Al wè ze sa li pa byen fè ze a non. Bon m wè si ze a pa gen ti foumi ladann, ti ravèt, ti bagay ladann. W ap pran pen anvan? M ta di w sa m ap pran anvan wi. Figi w m ta pran a souflèt la. M deja grangou la, ou fè bagay, ou fè 3 zèdtan pou prepare yon bagay. M te bezwen konnen èske se yon sèl pen w ap pran madam? Epi tou poukisa w pa gen yon bagay nan men w? Ou te lave men w? Èske w te lave men w? A men w ap sèvi l? W ap pran li? Ban mwen. Men li wi. Lè a grangou a men l ap pran bagay. Kounye a lè moun vini la pou sèvi moun la. Se a men w pou pran l tou. Eskize wi, men se a men a men w pran l. Tenten mesye. Bon pou m pa nève, rache yon ti pòm bay chans la pou mwen paske m ka kraze yon bagay nan tèt ou la. Paske aktyèlman la w ap nève m la. W ap di m a men m pran l, a men mwen pran l, se mwen k pral manje afè m. Se e nan bouch mwen l pral ye, men ou menm m pa konn kote men w sòti. Nou deja malfektè deja, alò men nou chaye pwazon rat ladan l, epi nou vin met, nou vin, nou vin met pen m la, yo tande m mouri la. M pa wè poukisa w ap di m tout bagay sa yo la, si se, si ou pè manje nan men w, e se mwen k fè ze a. Ze a, ze a gon pwoblèm. Li te nan, li te nan dife avèk menm lè w met pwazon rat la, pwazon rat la p ap twò pwisan. Men a men w, ou ka benyen touye m nan kay la pou pran vye kay mwen mari m bati mete m nan. Lè wè nou pòv konsa, nou pa vle wè moun pou tout bagay. Rache pòm nan bay chans pou mwen tanpri. Ou genlè pa renmn vin a kouto menm. M pral pran. Gad grenn fanm met konsa sa. Hehey! Kimberly! Vini. Vin gad simagri nan yon kay isit. Mwen kap chèche m resi jwenn. Mwen banm manje mwen menm. E m grangou la, dat fi a fè m ret chita ap tann yon vye ti ze, vye ti pen, vye radòt. Humm. Humm. Li ka, li ka fon yon ze wi. Men m santi l salòp. Kim non, Kim li vin non. Vin non. Wala ap leve w menm ti fi sa. Bonjou manmi. Ou menm jèn fanm sa. Lè ti fi sa ap prepare bagay nan kizin nan fò w siveye l wi. Paske salòp la vin avèk yon bagay pou mwen la l t ap fè nan kizin nan, l vin avè l la. Tou sal ban mwen wi. Pou m manje wi. Ou imajine w la, ou imajine w la si m pat la, e fatra m tap manje wi. Bagay serye? Sèvi oubyen wap manje, demwazèl? Sèvi m. M ta konn se ou sèvi tèt ou pou kont ou, ay salòp sa. Menm glan l pa gen. Sa bon sèl kouto li ye, menm kouto koupe pòm la fè nou manje a tou. Non, se avèk fouchèt la. Bay sos bagay la pou nou manje. Bay chans pa m nan. Epi demaske w, ou bouche lè a. A bon se avèk ze a pou manje. Ou bouche lè a pou m manje, fè m mal manje. Fè sa chans. M ka sèvi nou ji an kounye a? Mèsi bokou madanm. M ap sèvi tèt mwen pou kont mwen. Kite l non. Li prese pou l al fè tripotay nan zòn nan. Pou l al fè tripotay. Bon, defè lakay mwen gen gwo mi w pa pran anba. Paske nan geto kote w sòti a, nan koridò kote w sòti a, lè yon moun ap manje lakay li, fò w al rele tout vwazinay. Y ap manje yon ze. Paske nou pa manje fasil. E chak se Silvès yo manje. Ou wè jan l mèg? Mwen pa, mwen fè yon sèl separe, m pa kite ze anba non. Poukisa w t ap kite anba? Mwen poko manje non. W ap tann pou Silvès? Enben ok. M al netwaye anba a, aprè sa m ap monte vin debarase pou nou. Va. Li gen chans e ou k reponn li. Ou fout li fè plato ze. Va! Mwen ale. Bon, ou bon wè l la, mwen m pa wè l la non. M pa wè l la. Epi li pa menm toste pen an. Pen an tou mou. Chans talè, m ap fè w al jwenn li anba. Bagay yo pa fasil non. Epi, tèt semèn nan la yo pral benyen gason, yo fin montre yo. Yo fin fè yo pwòp. Yo pral benyen gason, yo pral benyen nèg, lè yo fin fòme yo la. Aprè sa a di. M tèlman sezi. E jèn fi watab wi. Plòge telefòn ou an la. Ou menm tou wi, menm tenten an nou ye wi. Sanble nan kaye Bondye non mwen pa egziste. Pa gon jou k pase pou m pa al mande charite. Pèsòn pa lonje ban m nan nesesite. Mwen la, m ap gade sa k ap desann, k ap monte. Pa gen okenn chanjman k pote, kòmsi pou yo m pa t egziste. Tankou m pa moun isi, m sot sou lòt planèt. Èske m pa gen menm san w trete m tankou bèt? Lavi m s on richès, se desann m ap desann. Pa gon moun ki janm mande m sa m pot pou vann. Chak jou m ap jemi, menm tèt mwen m konn vle pann. Se jou k ap pase m pa wè sa m ap defann. Pafwa mwen tonbe rele. Pèsòn pa tande vwa mwen. Dlo nan zye m ap koule. M pa jwenn pyès pou lonje m lanmen. Èske se sa paran m fè m ap peye? Chak jou leve m a moto m achive. M vin san valè ak mizè m makiye. Jamè jwenn yon zepòl pou m apiye. Kòmsi lavi m panche sou danje. Fò m chèche nan fatra pou m jwenn manje. Èske se ak soufrans mwen. Se pa tann dat m ap tann pou lamann di syèl tonbe. Sanble nan kaye Bondye non mwen pa egziste. Pa gon jou k pase pou m pa al mande. Fò tanpri, tanpri ale ansanm avè m. Si w pa ka ale avè m oubyen mete m yon lòt kote, m ap tounen lakay mwen paske m prefere mil fwa tounen lakay mwen ke rete nan kay sa. Yo pa konn kijan pou yo trete moun, yo trete m tankou yon bèt. Tout bagay se fòt mwen, yo mèt fè yon bagay tankou demwazèl lan, ti pitit demwazèl, pitit dam nan, li pa konn kijan pou l pale avè m, m pa konnen, e kòmsi m vin yon sib imèn anndan an. M pa kapab, m pa kapab. Si w pa ka jwenn yon lòt kote pou mete m, just kite m tounen lakay mwen paske mwen menm m p ap rete a la fè mal fèt tanpri. Talè, nou poko ka fè l konsa, paske pou le moman m poko ka jwenn kote pou m mete w. Ou oblije pran ti pasyans, fò w ka tann, fò w adapte w ansanm avèk moun yo. M konprann li difisil, men pa kont w ap oblije fè yon ti rete. Èske w konprann sa m di w la? tande vwa mwen, dlo nan zye m ap koule. Joe, èske w konnen menm rad? Joe! Oh, madam Selena. Kòman w ye? Lè w antre la, m pa menm tande baryè a frape, non. Wi, epi m antre yon bon moman la. Enben, ann ale, ann ale cheri, ann al chita, nou gen bagay pou n pale. M pa jwenn pyès pou lonje m lanmen. Èske se sa paran m fè m ap peye? Chak jou leve m a moto m a cheve. M vin san valè ak mizè m makiye. Jamè jwenn yon zepòl pou m apiye. Wi Joe, comment vont les choses? Kòman tout bagay ye? Bon, madam Selena, tout bagay anfòm. Ou konnen, n ap gade pou n wè kisa nou ka fè. Bagay yo pa fasil, se vre, men n ap goumen. Ou konn kòman bagay yo ye. Jan peyi sa ye la, pitit, sa w ap fè nan peyi sa toujou? Ah! Kesyon sa a, m jwenn li souvan, men ou konnen, nou pa ka kite Ayiti nèt. De tout fason, fòk nou viv. E la w ap pi alèz tou, wi. Wi, vwala. Dayè peyi a deja ou nou ye. Wi. Apre sa, kòman Louna ye? Oh! Louna la, wi. Jan w wè l lan la, e konsa l ye, wi. Konnen, li gen bagay li poko fin twò fò. Ok. M ap ede li, pafwa l fè ti dekwak, m mete l nan bon chemen, ou konn bagay yo. Lè e granmoun ou ye, ou pa ka pran nenpòt bagay nan men jèn fanm. Ok. Enben, vin bat mwen non, Louna. M ap pale a yon moun, ou pa menm konn ki konvèsasyon m gen avèk moun nan, ou annik parèt epi ou antre ou vin nan konvèsasyon an? Louna, fè yon ti chita non. Ki modèl e. Kite l fè yon ti chita non. Kòman w ye? Tout bagay anfòm? Yeah, mwen anfòm wi. M ap fin depoze bagay yo la. Wi. Enben Joe, jan w wè m di w la e konsa wi. Peyi sa, se yon peyi a pwoblèm peyi a ye. Ou p ap pran anyen pou bwè la? Yon ti ji, yon ti bagay kèlkonk pou w ta pran? Ban m yon vè dlo, silvouplè. Louna. M wè Kimberly poko desann toujou. Li genlè pa konnen w la. Ah, sûrement l pa konnen si m la non. M byen anvi wè l tou wi. Enben ban m al gade pou m wè kote m wè l. Ok madanm, pa gen pwoblèm. Pou m ta di l men w la. Ok, pa gen pwoblèm. Kimberly! Sa k ap desann k ap monte, pa gen okenn chanjman k pote. Kòmsi pou yo pa t egziste. Tankou m pa moun isi, m sot sou lòt planèt. Èske n pa gen menm san w trete m tankou bèt? Lavi m s on echèk, se desann m ap desann. Ah! Oh! Gen gou! Nan ou zwe pil bèt ankò. Sa w di konsa? Se konsa. Bon, gade an pou wè wè janm wè. Ouf! Me voici. Bon, poukisa la e la menm ou vin avè m la jodi a la? Wè la on ti jan kalm. Kalm, ba. Pran bon van la. Pa gen ti bèt k ap pa gen moun la. Men wi, men konnen, pa gen ti, pa gen anyen la m ta distrè m la. Sa w te bezwen la pou te distrè w la? Ji, tanm pikò. Oh oh. Kòman ji Tampico a? Se yo pa janm kite m bwè. Se yo pa janm kite w bwè. An pasan. Mwen fò met gason sou ou tande. An pasan ban m di w baz. Di m nan. Jodi a mwen vin la. Pou machann pate. Woy! Machann nan ban m pate a. M al kote m di machann mwen pate. M sonje w wi. Kòman w sonje m? Nou toujou ansanm ansanm avè w. M sonje w lekòl la. Lè m di machann nan mwen pati. Ki pral di m? Li di m kot zanmi w lan? M di kiyès? Li di yon ti dam wouj, li gwo bouda. M di gwo bounda, yon ti moun dò wi. Ou konnen patnè m ou ye, li pa ka. Wi, nou pale, li bay son pati. Chak de m pran m sonje ansanm avè w. Nan pwason. Pa gen dola. Kote ou wè gen machann la? Achte mwen baz. Ki bò m pral achte la? M voye ti wòch la. Kisa w rele baz la? Kòman sa? Bon kòman? Sa w ye pou mwen? Pase ou gon liy w ap pran. M la ou la. W ap Petyonvil. Donk m Jivèna w Petyonvil. M pa konprann sa w ap fè a. Sa vle di ou p ap janm di m anyen? Tankou sa m ap di w la, sa m ap di w la, se pase la sot la pa vre? Apa m ap pale avè w nan tete w ap pase? Non, m te ansanm avè w, paske li patnè m. Kòman patnè a? Sa k patnè a? Bon, sa vle di menm m konprann. Ou pa konprann anyen? Dimanch, pa leve dimanch. Ou sonje sa m te di w? Ou bliye? Menm sa w te di m. M ap fè w sonje. Si w bliye. Antouka, pa sonje, pa sonje, pa sonje. Sa k ap desann, k ap monte, pa gen okenn chanjman k pote. Kòmsi pou yo pa t egziste. Tankou m pa moun isi, m sot sou lòt planèt. Èske n pa gen menm san, w trete m tankou bèt? Lavi m s on echèk, se desann m ap desann. Bon ou la, ou pa menm di m sa menm, ou pa rele m. Epi m la, m la yon bon moman wi. Si mwen menm pa t al rele m, ou pa t ap rele m? Bon, m te fè sa kanmenm. Apa w ale Louna? On moun ou fèk konnen sa ou gen yon kè pou li konsa? Non, men m di l sa. Paske e mwen k te kwè l, m te mennen l la, donk m sipoze konnen kòman l ye. M gon kè pou li anpil, m pa gon kè pou mwen konsa non. Bon, de tout fason. Bon, m pa t ap rete non, e fòk mwen ale. Enben, m al mete w deyò. Enben, ann al. Tankou m pa moun isi, m sot sou lòt planèt. Èske n pa gen menm san, w trete m tankou bèt? Veronica! Bon, kot tifi sa? Veronica! Wi madam! M ap vini! Wi? Ou te bezwen m? Pandan m fin manje vye zo la, m sonje depi yè pou m te fè yon obsèvasyon. Avanse vin jwenn mwen non. Avanse non. Ou konn sa k fè m pa plwaye w la si w konn lè y ap plwaye katon? Paske m fin manje vant mwen plen. M ap pale avè w bese tèt ou. A partir d'aujourd'hui se dènye fwa pou fè m derespektan sa tande. Pou yon moun vin kote m, pou kareman ou pa wè kote pou chita. Menm chans ki chans wè, li kwè, li konn kote pou l pou l pran repo l. Ou al chita sou gran lam de salon m nan pou w al pale. Kòm moun nan te la, m pa t ka obsève w devan l. Men la pwochèn fwa ou chita sou nan salon m nan san otorizasyon m, m ap rale 2 ti pye w! Si w konn se lè y ap rale mòp sal pou yo mete deyò pou y al lave. Tande byen sa m di w la? M ap pale avè w reponn mwen non. Èske w tande sa m di a? Men madanm e devan w, e devan w wè Joe e fè m chita, se pa mwen k te swete chita devan w, poukisa w ap w ap trete m konsa? Ou te ka di l ou okipe w gon bagay ou pral fè deyò a. Ou pral fè, ou gen la, ou gen w fè bagay pou, chaje bagay pou fè la. Bon menm lè pa ta gen travay pou fè nan kizin nan, bon menm flèk nan lakou a ou prefere w t al siye yo oubyen w t al wouze yo. Tande byen sa m di w la, dènye fwa, epi m pa mande w pou ban m eksplikasyon koz a efè, sa m di an se wi epi amèn! Èske w tande sa m di a? Wi. Wi mwen tande. Men bat mwen non, e mwen ki te manje manman w, e mwen ki mete w nan mizè w ye a, bat mwen, m ap pale avè w, wi m tande, wi m tande. Epi tou, m gon moun la k ap vini la, yon mesye k rele Bibi, papa l se youn nan pi gwo avoka ki genyen. E sesi, tèlman moun yo wè m s on moun ki de bòn fòmasyon, yo pa la, se lakay mwen y ap voye ti jenòm nan vin pase de twa tan pou m ba l, pou m ba l fòmasyon tou wi, menm ke l gentan gen fòmasyon pa l deja, paske depi moun nan vin lakay mwen fò m fòme w. Nenpòt bagay jenòm nan mande w, li di w bwòs dan, pote l, li di w dlo, pote l, li di w menm papye ijyenik, pote l. E menm ke l ta di w flòch, fò w flòch. Ou tande byen sa m di w la? E sesi di, l ta menm pote m plent pou ou akoz ke w ap ba l move tanperaman, w ap jwenn avè m. Apa, apa w ap monte lestomak ou sou mwen, sa k pase w la? Sa k pase? Se pa bagay sa. Ou fè w presyon? Enben, go non! Ale, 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 ale! Ti makak, si m te ansent m fè w. Jodi a pa vandredi, chak jou m ap gad fim djab isi a. Yo fè yon fason pou yo kontrarye w, pou yo kontrarye w nenpòt jan. M al prepare m. Bon ou menm, chemiz sa son tatou, chak fwa m wè w li toujou sou ou. Humm sa l genyen? M renmen afè l. Kòman w renmen afè w la? E baz mwen a, sè mwen, mwen se li m genyen. Kiyès ki baz ou a? Dadan. Dadan. Sa k genyen menm? Bon bon. Ou pa renmen m? Kounya, si w di si m pa renmen w lan, kòman? An m pa renmen w m chita la wè w konsa la? E baz mwen nou manje ansanm, nou chak jou n ap pale, wi m pa renmen w. Ou pa wè nan tenten w ap pase m la Dave? Nou manje ansanm, chak jou n ap pale. M vin lakay ou. Kòman w vin lakay mwen? Sa gen la menm? Sa gen? Bon zanmi m. Tou ap pran ti stil, ti bagay li. L ap tou rapwoche de mwen. M pa sou sa. Ou pa sou sa? Kounye a, m fokis sou legliz la menm. Se la, e la nanm mwen ye. E la nanm ou ye nan legliz la? Sa w fè? M te tou dimanch m al legliz. Non, m pa pral legliz tou. Poukisa? Sa m bezwen ou poko ban mwen. Sa w bezwen? Kòb? Ban m kòb? Oh, mwen baz mwen an, ban w kòb monchè. Fèmen je w, fèmen je w. Fèmen je w. M pa ka ba w tout non. Sa e kòb li ye, Dave, 5 dola. Ban m, ban m, ban m, ban m, ban m. A gou je konsa. Bon tout kò sa E pa sa m bezwen. Kisa w bezwen toujou la menm? Ou konn sa li ye deja. Ok di m, di m, di m. M pap di w e ou k pou pale. M ap fè w kite mawozo, manyè pale. Ou menm sa m di w m klè. Sa w di m yo klè. Dimanch nou pral legliz. Epi y ap di m y ap eksplike m y ap vin di m. Epi ou menm lè m anfas ou pa ka pale, fò w pale. Enben, moun k ap vin di w yo, se moun ki wè m pa ret sou yo vin di w. Ki rèv? E jalouzi ap fè. Jalouzi pou kisa? Lè nou bon zanmi. Nou bon zanmi. E sa. Nou bon zanmi ou vle? Wi, bon ok m alèz. Ou alèz konsa? E pa sa m ap di w, pa chanje pawòl. Alèz. Tout sa m di w pa sa. Franchman, m pa konn sa m di ankò non. Kòman? M nwi w? Non, si m nwi w, m pa vin lakay ou ankò. Non, ou pa nwi m, men Dave, men tout sa m fè pou ka wè yon bagay, pou ka pale, pou ka eksplike m, pou ka di m kisa w bezwen, ou pa janm di m anyen, kisa w ap fè la? Bon, sa m bezwen. Al pran konsèy nan men zanmi w yo. Pran konsèy. Antouka. Tande? Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale. Chak lè mwen avè w toujou ap di m ann ale, ann ale, ann ale. Men paran mwen, ou di m deyò, paran pwoblèm kanmenm. Zanmi. Manman m jalou, ou konn sa. Ou pa renmen m non, ou genlè pa vle wè m Dave. Bon Dave, si w ta vin lakay mwen ou jwenn mwen nu, sa w fè? Baz, m ap foure rad sou ou. An w ap foure rad sou mwen? Wi. Sa vle di fò w al legliz la bro, ou gon may, ou gon vye may. Kòman m gon vye may lan? Ok, m pa twò fò nan labib paske m fèk al legliz, e sa k fè m fò al legliz ansanm avè m nan. Nan labib yo di konsa, swa Adan oubyen Èv, m pa konnen youn ladan yo. Sa konnen, m pa konnen si apre sa k te pase a, Èv foure rad la sou li. Bagay konsa. Men fò gen rad sou ou. Sa vle di sa k fè m di w dimanch, Sa vle di menm yon ti touche ou pap touche menm anyen ou pap fè ou pap fè yon ti touche menm. Sa vle di ou pa gen anvi fè yon ti touche m? Bon si m pa gen anvi kounya la. Ou pa gen anvi a, Dave? Pou gen anvi. Pou jwenn on fanm konsa byen kanpe devan w nu. W ap gen anvi pou touche l. Kounya w ap voye m pou n al legliz. Wala, mawozo e vre wi. Li di m pa fasil mawozo. Li di m pa fasil mawozo. Sa vle di Dave ou pa renmen m? Pa renmen kisa kounya pa renmen, se n ap pale, nou dyaloge, pale tout bagay nèt. An pasan, patnè m nan renmen w anpil wi men. Wi la vre. Men kisa m pran la? Ou konnen misye pi zanmi m, m di m sa, nou konnen. M ale. Kounya w t ap kite m ale? Ou t ap kite m ale, ou t ap kite yon lòt pran m? E mal yo al fè w? E mwen m t ap pa renmen fè w ki mal non. M t ap kontan men ou pa renmen m tou ou menm? Wi mwen renmen w. Eksplike m, di m sa k fè w pa renmen m. Eksplike m. Sa m fè, sa m fè. Non, non, eksplike m, di m sa k fè w pa renmen m. Sa k fè w pa renmen m? M renmen w tanke zanmi. Pase ou la ou ede m nan devwa m yo. Sa ou konnen ou fò ke mwen. E pou sa w renmen m? Bon, di m, aprè misye wè nou kòl la, misye di, ah, mwen se moun lan ede m. Li di gwo a, li di m, sa vle di misye, m ap bay nimewo w la, w ap konn sa ankò. Sa w pa fè w mal? Non, m pa fè w mal. M pa ka fè m mal. Bon, m byen kontan. Sa fè w byen kontan. W ap resi gon nèg nan men w. Oh. Donk, w ap di m ou la lakay w ap. Ou pa remake m ap kouri dèyè yon nèg? Ou konn sa w vle. K ap kontan nèg la. Ou pa remake sa? M ap konseye. Kòman? Ou pa wè sa? Sa m ap fè lendi, lè m rive lekòl la, m lakay la tou. Men misye tou pre m. M ap rele misye. Li gen lajan wi menn. Li gen lajan? Bèl timoun ou byen anfòm. Tou renmen avè l. Gade labri. Gade bagay yo ri. Antouka. Sa w di, ba misye nimewo a? Ann ale non. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ey, ti bagay! Ou wè mach la pa byen vale? Ey, ou menm! Men ba nou. Sa Joe ye pou ou? Zanmi m, poukisa? Zanmi w sèlman li ye? Wi, li ede m nan yon moman difisil, donk wi se zanmi m li ye. E m pa konnen l lontan. An m di w bagay ki klè. Ou wè Joe baz? Joe se pou mwen li ye. Tande sa m di w byen, lè w wè Joe fè kòmsi w pa wè l. Èske m ap pale avè w gade m? Ou tande sa m di w la? Wi, mwen tande. Hey, cheri. Wi, manman. Sa fè lontan m gen pou m fè yon ti pale avè w. Paske w pa janm konn ki lè ke m ka ale. M pa renmen lè w di bagay sa non, manman. Plizyè fwa w ap repete l. Lè w ale a, kiyès m ap rete? E sèl ou m genyen, manman. M ap tande w. Mwen pote de konsèy pou ou. Vi sa a se yon vi ki difisil anpil. Premyèman, pe enpòt sa w ap fè nan vi a, pe enpòt sa w ap jwenn sou wout ou, toujou pa pè afwonte l. Toujou mete fòs, detèminasyon nan sa w ap antreprann pou kontinye. Pa janm bat ba devan vi a. M ap pran egzanp sou ou. Pa gen yon fanm ki pi fò pase w. Veronica! Veronica! Oh oh. Kote tifi sa, pitit sa. Wi madam. Kisa, ki pil matchak sa, pil dlo sa nan, ki nan salon lakay mwen an la a? Madam, se pa fòt mwen. Se fòt kiyès? Se pa premye fwa sa rive. M sonje lè m rantre an la, demwazèl lan ki se pitit fi w lan, li pouse m. Men kounye a la ankò, san m pa fè l anyen, li poze m yon kesyon, mwen reponn li epi li lage dlo a atè a. Se pa fòt mwen, madam. Piga w janm pèmèt, oze, menm pou yon fwa nan vi w ta site non pitit mwen, tande nan bouch malerèz ou a. W ap vin di m pitit mwen fè fè sesi fè sela la. Ebyen, avan w t al deyò w t al fè kri mòd kriye imajine w la, ou pa t konnen pou w te seche dlo a atè, atè a anvan? Fè rapid, fin, fin, fè rapid, seche dlo sa ban mwen epi, epi pou w al fè rès travay ki gen pou fèt nan kay yo. Pa fè pòz kriye, kriye, kriye. Ou gen pou w kriye wi. Ou gen pou w kriye twò bonè toujou. Ou toujou ta kriye. W ap vin manje nan ti tèt kay sa la non. Granm maten sa la m leve m poko menm benyen an, fi an vin fè m fè kòlè nan ti tèt kay lan la. Gade yon tenten mesye! Kimberly! Bonsoir. Oh! Chéri, kòman w ye bebe? Ban m pran pou ou, ban m pran pou ou. Rès ba yo nan machin nan. Ah, ok. Veronica! Tifi sa. Genlè gen pwoblèm nan zòrèy li. Veronica! Chans. Mezanmi, sa k regle menm pitit? Kounye a w fatige la wi. M la, m la, m poze. M wap fè bèl moun. Wi boo, n ap pale anpil. Ah. Pa di mwen tou w ap fè ti pale anpil yo non. Toujou, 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 toujou. Kounye a kiyès k ap fè pale la? Ah, yon sèten de Veronica yo, yo, yo pote la ban mwen la pitit sa e kama m. Kòman sa? Ah, tèlman. Oh, fi sa fè m pale anpil pitit. Tout sa l fè. Veronica! Veronica wi! Oh. Konnen nou wi bann konplis. M konnen nou wi. Kòm cheri. Ou te koutem wi. Ebyen kòm li fatige monte ansanm avèl. Monte ansanm avèl al jere koze nou anba a. Gen bagay pou m di w wi baz. Gen bagay pou m di w. E valiz mwen, m bliye valiz mwen. Non map fè madamwazèl la monte avèl pou ou. Kote Veronica sa toujou dat sa. Al pran bagay yo nan machin nan, pran bagay yo nan machin nan pou monte avèl nan chanm nan pou nou gon envite. Se pou li menm? Wi. Ban mwen pran sa. Ale, met mwen nan chanm nan. Lòt yo nan machin nan? Wi, yo nan machin nan. Dakò. Bro. Yo frè, sak gen la menm? M lakay lan la wi menn. Kot matant mwen an monchè bro kote la m ye menn. Ba ok. Ah bon m di w menn, m rele w menn paske m konnen w se yon nèg ki renmen a baz menn e m konnen w ka matant ou menn. Èske w santi w byen enstale kote w ye a menm? Tout bagay ok? Ah lòt bò a menn ou konnen. Se pou kouran gen kouran n alèz menn. Men sof ke ou konnen nou raz nan yon sans paske ou konnen nou pa abitye kòmsi poste ka moun menn bagay. Ah monchè se pou nèt ou alèz paske kay la tou gen wifi gen tout bagay nèt. Map bwè ti gwòg mwen ou konnen mwen m pa renmen lè map trip pou kòm mwen lè m a patnè m menn map trip. Ah monchè se pou raz m raz amò menn. Ah ou konn bagay la pou sa m pa ta di monchè. Ou konn depi m bezwen bagay sa ou menn e fanm m tcheke m fè sa map fè a m fini. Bagay la pou la pa pou mwen menn. Ah an pasan baz. Yo gon ti fanm gon ti fanm gon ti fanm nan kay la menn manzè manzè nòmal wi menn. Ah sof ke manzè tankou yon ti inosant menn. Si w wè jan lap kòmsi m pa konn si travay lap travay anndan menn men si w wè jan lap manyen bagay yo menn fason lap move humm. Eskize wi, ou pap manje kounya? Yo, map rele w talè baz. Ou pap manje kounye a? Anfèt, m pa tap manje kounye a non. M ap fè sa talè. Enben oke. Kòman w ye? Mwen anfòm. Èske w konnen w se yon bèl timoun? M pa konnen non mesye. Ou konnen w gen bagay m bezwen nan men w? Anfèt, m bezwen pwòch ou, oke? Mezanmi, se nan pwoblèm ou bezwen mete m wi. Kòman sa menm? Men nou pa menm nan sans sa, kòman fè ou bezwen pwòch avèk yon moun k ap fè travay nan kay ou? Lòt bò kote pa m li pa yon pwoblèm. Non mesye, m pa vle nan pwoblèm. W ap pou mwen kanmenm. M pa menm ran sosyal. Kounye a, li panse sa ka anpeche m pou m gon lyen avè l. Men se pa serye non avèk li. Antouka, sa m a di Dave, m jwenn yon grenn toujou. Si madam Selena te wè m nan chèn nan, w ta di son ti deyès li genyen lakay li. Ou tèlman bèl baby. Men fò w benyen cho. Ey. Up. Ah. Swiv mwen. Manman m t ap kontan genyen w lakay li. Tan l te renmen chen. Li bèl la. E pa yon bagay, yon pon zo li ye. Ah. Trè byen. Ah. Ah. Vini. Bonjou. Bonjou, mesye Bibi. Ou bezwen m? Pa vrèman. E m kontan wè nou. Mwen avèk chans. On bèl timoun a on bèl ti fi. Mèsi, mesye Bibi. Anfèt, e lè w t ap vini an, w te vin avè l oubyen? Non, se chen madam Selena, wi. Ou pa t konn sa? Non. Paske m wè w plis sanble avèk mèt chen an. Ah, m panse w ta pral di m sanble ak chen an. Non, anfèt, fason w alèz avè l lan epi m santi chen an renmen w tou. Mwen renmen l tou. E sèl moun ki trete m byen isi a. Kòman sa? E pa anyen. Non, men la, ou di m yon bagay kòmsi ki. Ou nan kay la, pa vre? Non, men m pa vin lontan. Men w ap wè. W ap wè kijan yo trete m isi. Sa vle di gen bagay ki pa mache? M panse w konn matant ou pi lontan ke mwen. Ou wè ki karaktè l genyen. Se pa mwen menm ki pou di w. Anfèt, m konnen l pès, men m pa. Antouka. Antouka, se pa nan bouch mwen w ap tande sa ou sot di an la. Alè mal antrave. Ok. Ou pa, m pral fè manje an wi. Ou pa pran anyen? M t ap pran ti bagay, men sof si w ap manje avè m. Men, mesye, ou pa serye non. Eskize si m di w sa, men se antrave ou bezwen m antrave nan kay lan. Pou m al chita sou tab la ansanm avè w pou manje? Pa fòseman. E tab la fèt pou nou tout. Pa pou mwen. Se travay m ap travay la. Ok, donk, ki pa yon pwoblèm, nou ka tou chita devan an, sou mach la, si w vle. Mwen pa kwè. M pa vle gen plis pwoblèm nan kay sa a, ni avèk pitit li an, ni avèk madam Selena. Donk, m ap fè manje an pou ou, m ap mete l sou tab la. Si w gen bezwen yon bagay, m ap pote l pou ou. Ou pa di m non kisa w ap manje. Madam nan kite kòb la, li di se swa m fè spageti, swa m fè ze. Oubyen m fè yon ti kafe pou ou. Sa pral depann de kisa w vle. Li soti bonè. Mwen kite sa. Sa vle di ou p ap manje? Ou p ap manje? Non. Lè madam nan vin la di se ou menm ki p ap manje wi. Pa yon pwoblèm. Dakò. Konte chans ou la. Fòk mwen benyen l. Li sal. Enben m ale wi, m deplase wi. Dakò. Pou de vrè m son fanm byen kanpe byen anfòm konsa poum kanpe tankou yon mòlòlò konsa oh oh kote w jwenn a mòd moun sa yo antouka lèl vin la m pral byen agasel la fòl banm tout bagay jodi a nèt poul byen pale ban mwen fòm agasel li pa menm konn abiye menm non kè map pran avèl wi men li pa mal non li sanble yon bon moun sak fè map reziyem avèl reziyem avèl. Rantre. Rantre. Bonswa, madam Dani. Bonswa, mesye Dave. Kòman w abiye la, mesye Dave? Kòman, kòman, sa m genyen? Ou pa bon, mesye Dave. La e pale li ye. Oh oh. Chita non. Chita non. Antouka, n ap reziye nou. Wi, m anfòm wi. Avanse non. Poukisa w rete lwen konsa? Avanse. Avanse toujou, avanse toujou, avanse toujou. Oh oh. Vin jwenn mwen, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Avanse toujou. Ou gen fòs, ou konnen m pa ka rale w, fon ti avanse. Ok, ou bon la. Wè, ou bezwen m chita bò kote w? Oh, fò chita bò kote mwen. Lè w avè m ou pa santi w byen, lè w bò kote m ou pa santi w byen? M pa di sa, men lè m lakay mwen m pi alèz. Ah, ou pi alèz lè lakay ou? Wi, so, m santi paran w pa la, pou yo jou m vin lakay ou. Pa gen paran la. Pa gen paran? Kòman pa gen paran? Gen paran kote w ye la? Wi, m ka yon zanmi. Men, m vin lakay ou lontan, men sa w ap li la menm? Anyen serye. Pale de nou. Li pa enpòtan. Wi. De nou. M ta renmen sa w di de mwen an. Ou pa anvi di m yon bagay? Non, m pa anvi di w paske mwen se zanmi w. So, si m ta di w yon pawòl, m pa kwè ke m pap di anyen. Kòman w fè ye konsa? Ou tankou yon moun ki mare, ou timid, w ap gade toupatou, kòman poukisa? E bò kote m ou ye, ou sipoze relax. Men m relax. So, an pasan. M renmen lè w ap fwote ti pye w a pye m konsa. Pa fè m avanse. Vini, sa m ap fè la? Pa fè sa. Bon, m avanse pito. So, sa w ap eseye fè a, m pa konnen kòman sa. Mwen pou gade. Pa gade mwen. Ok. Gade, ou timid? Non, m pa timid non. An pasan, ke m vin la jodi an, se paske ke avè w t ap rele m. Wi. Epi m te arive koupe apèl lan koz m te okipe, e mwen te fache. Wi, m te fache wi. M te enkyèt. Wè m wè w la vin la, m gentan kontan. Sa sa vle di? Ou konnen m pa renmen sa w fè. Kisa m fè? Sa w fè non. Kisa l ye la? So, si m pral lakay mwen, m pral lakay tankou m vin la, m vin wè w, m pa kwè m ap manyen bak mwen kounya. Sa pa anyen, m ka manyen. Men bon m se ekate. Poukisa w ap ekate a? An pasan, kòman w ye pou lekòl la? Kòman w ye lekòl la? M byen pou lekòl la. E pa de sa n ap pale, de mwen avè w pou n pale jodi a. M anvi w di m yon bagay. Ok. Sa m anvi di w mwen menm. Depi w pa anvi di m anyen. Wi, m di w. So, w al lekòl pridan, priye Bondye anvan w pran lari an. E sa m t anvi di w. M p ap pale de lekòl avè w la, m ap pale de mwen avè w, Dave. Ou pa konprann sa m di w la? De mwen avè w. Kote w pa konprann nan? De ou avè m? Wi. Ok, pale. De ou avè m. Ou pa anvi di m yon bagay, di m yon bagay. Ok, sa. Di m yon bagay k ap fè m plezi. Plezi? Wi, di m non. So, m ta renmen dimanch n al legliz ansanm. Pou n al legliz? Bon, sa pa pwoblèm non. Al legliz. Se santi ke, antanke imen, fòk nou aprann priye Bondye. Antanke imen, imen, imen. Ah. Antouka, m p ap rete non, fò m ale. Kòman w p ap rete a? Mwen parèt kounye a la, m poko menm. Kisa? Anyen. Antouka, so m pa rete non, paske m pa wè. Lavi pa fasil, pwoblèm li anpil. Chak jou lavi machin pa kapote. Oh, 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 Mesye, m pa konprann ki jwèt mesye sa ap jwe avè m la non. L ap gade m, vin pale avè m, di pou m chita sou tab madanm nan. Atche! Si pa malè, m ta di wi. Si lwa ta monte nan tèt mwen, m ta di wi. Epi madanm sa vin fon dalestera sou mwen al antre nan manman m, di m on pakèt bagay plis. M pa ka konprann kòman on moun fè pa gen kè konsa. Pou li konnen ke m pèdi manman m, pou l ap pran plezi konsa ap site non manman m, vire tounen ap derespekte ni li, ni mwen. Yo genlè panse m son wobo, m pa gen san, m pa. Vero cheri, sa pap dire lontan. Pa bliye konsèy manman w, pa bliye konsèy manman w. Fè ti tan w gen pou fè nan kay sa, pa bay pwoblèm. Aleswa, respekte tout moun, ramase kantite kòb ou kapab, sòti nan kay lougawou sa yo. Kounye a pou m rive nan yon nivo pou m pè chita sou yon chèz. Èske w tande? Chache! Chache! Ooh, gade kòman l fè bèl maten an la. Humm. Bonjou madam Selena. Bonjou. Wap wote la. M fè yon ti kafe pou ou. E nan sa ou met kafe? Bagay sa e ji yo met ladann? Non, lòt vesèl yo ou pa banm aksè, ou pa banm dwa manyen yo, donk m pat vle al manyen yo pou ou pat fache. E pa sa non, wap kraze yo tou paske ou pa abitye avè yo, ou pa avèk sa w abitye pot kafe. Omwen ou ta rele mwen, epi lè w rele m nan, mwen ta, m ta di w pran kafetyè a andedan an. Antouka, sèvi m non. Kote Bibi? M ka al vide l nan lòt lan wi, si ou vle. Ann ale, fè rapid, ou gentan vin avèk bagay la la sal twòp veso. Mesye an pap vini manje ansanm avè w? Bibi! M al chèche pen an. Kote, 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 kote pitit mwen? Kimberly? Enhen. Li soti bonè wi, li genlè ale nan kou. An. Li pa di w sa? Li te di m sa, m bliye. Tèt mwen pa la. Bonjou. Bonjou. Kòman w ye? Bibi, vin chita, Bibi! Vin chita. Vin sèvi nou, mwen k ap vide bagay kafe a. Ey, limena! Mwen k ap vide kafe a ladann. Pase fi sa la. Ou te byen bon dòmi pito? Pa mal non cheri. Pa mal? Fi a k ap fè m pale anpil la wi. Ou fè m manke di bòmi. Li ta pote on ti kou, on ti sou bagay pou mete sou tab la. Non. Ou p ap fè l. Mete l la. Eskize wi. Bon, depi lè w t ap mete l la, ou pa t wè pou w te vire l nan bò a. Men e si mouch te poze nan kouvèti? Ou menm ou se yon volim, m pa konn ki volim ou ye. Si mouch, kote mouch ta pral pase, ta pral antre nan tou sa pou l. Fò w toujou gon eskiz. Malerèz la toujou gon eskiz wi pou l pòv. Humm. Mèsi, sa bon. M ap pote sik pou nou, avèk, n ap pran lalèt? Non, m bon konsa. Pa anmède mwen. Granm maten sa ban m lèt la. Mete bagay la la. Tati, tati, poukisa cheri? Poukisa kòman? Ou vle lèt ou menm ou vle sik? Sa w vle? Ou vle? Ebyen sispann pale anpil. Tout sa m fè pou montre Dave mwen renmen l, tout sa m fè pran randevou avè l, sòti ansanm avè l, fè l vin lakay mwen, Dave pa janm wè si e renmen m renmen l. E nan tenten l ap pase. Chak sa m di l, li pa janm pran oserye. Alafen m pa konn kisa pou m fè non. Kote jan de moun sa yo sòti franchman. Ou wè moun kap kouri dèyè m wi, moun kap kouri dèyè m humm. Men e li m renmen. Map reziye mwen. Epi blag li yo fè kè m kontan wi. M byen sonje l la. ti jès li, menm si se yon mawozo men kanmenm. M fini pa abitye avè l. Dey, dey, dey. Kounya, kote pen an? Pitit sa lan tout sa pou l fè. M panse w kite pen sou. Tès la ye jiska lamò wi. Ann pale, ann kite fi a an repo. Ban m di w non madanm, e m di mon konpè. Wè, twòp bagay ki nan tèt ou on sèl kou. Wi, ban m di w non. E, kòman w ye menm? Ou pale avèk papi? Ou te byen dòmi? Kòman w twouve chanm nan? Tout bagay konfòtab? Bon, depi lontan, konnen, lakay ou te toujou konsa. Tout bagay toujou konfòtab, prensip. E konsa l te ye, e konsa l ye, m panse se konsa l ap toujou ye tou. Men. Ki tenten sa fi sa fi sa fout pot ban mwen la Gad yon kafe Eskize wi bibi Wap goute kafe a pou wè Goute yon mari salòp fi a ban mwen Ki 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 Fou anndan Gade men fi a manke banm pwazon an mwen. Ey ey! Manke pran pwazon an. Tati pou sa. Kafe a chaje poud ladann epi li pa menm sikre non. Pa bwèl pitit pa bwèl. Gade de tenten nou kay. Gade men fi a manke anpwazonnen mwen. M te fon rèv. M te fon rèv. M te wè gen moun kap touyem nan kay la m te fon rèv. M te fon rèv. Tati poukisa tout bagay sa pou yon kafe ki gen poud? Li gen anpil poud anba l. Ou pa wè valè poud nan kafe a? Yap touye m nan kay la, yap touye m, yap touye m, yap touye m, yo pa vle wè m, yap touye m. Bibi, lè w wè paran nou fè efò pou ba nou yon edikasyon, nou menm nou swiv tras li, nou leve nan lajan, malere malerèz yo pa vle wè nou. Mwen m wè w gon jan ou ye, ou toujou ta salye, ou toujou ta pale avèk li. Se moun pou evite wi. Se moun, kounye a la si m pa t gentan gade kafe sa la, kounye a w ta pral bwè l la la ou gen vant fè mal. Kounye a pandan w gen vant fè mal la, papa w a konnen m pa pran swen w byen. Papa w ap konnen m pa pran swen w byen. Paske bagay sa te ka antre nan trip ou. Li fè w gen èni trangle wi. W al opere wi. Pil poud sa w wè anba kafe a la. Ta frape tas la nan tèt ou. Mezanmi! M pa vle w pale avè l. Men tati pou sa w voye kafe a sou li la? Eben, li te benyen touye m. Ke pwazon an jwenn a po l pou pete po li. Ke pwazon an pete po l. An, an, m ta pral mouri sèlman. Pandan m bwè, pandan m bwè gòje a la, m santi m anvi mouri. M t ap pase pran l, m toufe l. M t ap toufe l. Avèk kafe a poud la. M tou mete kafe a la pi gò bout. Kote l la? E! Malfektè! Kote malfektè yo bay pou tifi sa a? Malfektè wi! Vin retire pwazon lan devanm nan! Ki kote w te ye la? Ou t ap etidye yon lòt plan B? Ou pa ka touye m nan sa, ou benyen touye m nan yon lòt. Retire vye bagay ou yo devanm nan la. E tas sa, ou pa pral a tas la? Mete l sou tèt ou. Men l pa ka bon non tati. L ap tounen pran l. Ale non, a tounen. Li vin pase mòp pwòpte la ban mwen. Kounye a gade kòman timoun nan fè m pèdi. M leve maten an la, hein, an amoni avèk lanati. Men kounye a men tifi an kounye a la li fè m pèdi pwisans mwen, enèji m. Kounye a apati de jodi m ap fè siveyans a chak sa m ap fè nan lavi. Pran tas yo, ale avè yo. Tranble, lage yo atè, kraze yo. Kraze yo, montre m kraze figi w a rès ki rete a. Makak, jan w wè yo lèd la, yo nwè a, e konsa kè yo nwa tou. E konsa kè yo lèd tou. Yo gate jounen an nan men m wi la. Gade yon jou jedi yo gate nan men m la. M ale wi, m al kouche. M ap vini, m ap vini. W ap vin kibò? M tou evite ti makak sa anndan kay la. Kote w gade la yo pòv yo sou tout kou. Talè w a tande. Menm lè paran nou fè efò nou avè nou konsa nou gen demon kap pèsekite nou. Kòman jounen lekòl lan te ye la? Tout bagay te anfòm wi. E ou menm, kòman w pase jounen an la? Hey, pitit o. Pou jous kounya m poko ka imajine m, mwen menm a laj mwen, m pa gen pwoblèm mouri an non. Lè w mouri, ou wè w malad, ou kouche w mouri. M pa konprann pou sa w pale de mouri la manman. Antanke yon gran fanm kounya pou m ta kite yon pòv manke touye m. M pa konprann. Tifi talè a la, maten an la, li ban m yon kafe, li chaje pwazon, tout anba kafe a e poud tou nwa. M pa konn si se pwazon, m pa konn sa l ye. Veronica wi. Oh oh! Non, talè sa e pa vre. M manke rèd mò. M manke mouri tankou yon poul. Pou Veronica fè kalte bagay sa la wi pou kite l la toujou? Non, apa Bibi di m se poud kafe a. Poud kafe a. Kòman, bon e si w te mouri kounya sa l si w te mouri kounya sa l t ap di? Pa konnen. Pa konnen l pa ka manje mwen. Pa kite l la ankò. Poukisa w mete l deyò? M pa wè l itil ou anyen la. Li la, l pa la, l pa itil anyen, m pa wè l. M ap mete l, m konnen m pa ka met kouri mete l deyò konsa, ou konnen ou konnen pitit lan ki te ban mwen l. Si m kouri mete l deyò. Menm lè li te ba ou l, sa m fè pou sa? Ban m tann yon ti tan. E pou kounye a la, l lave veso yo twò byen. Lave veso yo twò byen? E lè m pèdi mwen menm sa m ap fè? M ale pou kont mwen? Ah bon. Ou wa mèyè grandi. M a mèyè grandi. Ou pa menm bwè menm yon dlo ou konn bouyi. Wa mèyè konn bouyi dlo, si m ta mouri. W ap mete l deyò pou lòt moun manman. E sèl li k genyen. Ah lè m di w sa pitanm, kafe a tou cho, m benyen l a kafe a. Wa sa se ou te fè l. Bon e nan figi l n ap voye kafe a, genlè ou konnen m goche, genlè a menm voye kafe a. S on vye nèg. E nan rad la l pran. Pou m ta boule l kangrennen tout figi l. Men y ap frape avè l. Li pa t ap demerite l, e pa sa se pou fè l deyò pou fout li. Veronica! Men baryè a ap frape wi, m pa konn kote tifi lèd lan ye la. Al gade. Toutan yo pa fè 10 an frape nan baryè a, li pa pral ouvè non. Non li pa pral ouvè non. Madichon. Li panse l te ka touye mwen, mwen te fè anndan m glasi. Bon, kote l fè l la? Veronica! Ou menm al ouvè non, al ouvè men itil tèt ou pou yon bagay. E sak fè y ap banm pwazon an wi. Men l ap vini, men l ap vini. Ou pa itil mwen anyen. Lavi pa fasil, pwoblèm li anpil. Chak jou lavi macha pa kapote. M te santi e te ou, di m cheri. Kimberly. Kòman w ye cheri? M anfòm wi, ou menm madanm? M pa wè w la ke ou pa janm vin wè m ou menm. Konnen nou lache yon zen m pote pou ou. Oh. Sa tifi sa genyen l gade m nan je konsa? Okipe ti bagay la pitit ann ale. Ou toujou sou zen ou menm. Ou konnen m depi lontan. Oh! Eben, jedi sa e pou mwen jedi sa vini. Maten an yo manke ban m pwazon. Kounya la men gwo aprèmidi sa pandan m chita la m ap pran ti detant mwen an. Bann chanpwèl ateri sou mwen. Kimberly! Te kòm m te di w piga w te nan pale avèk zo mangay sa. Men manmi ou konnen se sèl li m gen kòm zanmi. Se Djin wi. Sa m bay Djin nan regle pou mwen mwen menm? Ou fè pè sa tout moun. Oh oh! Poukisa tout pale anpil sa yo? M pa sou sa jodi a non madam. Ebyen m pral fè w sou sa wi cheri. Gadon granmoun. Granmoun kisa? Ey pa ranse avè m frekan. Pa fè sa, se manmi w cheri. M pa t ap vin la. E ou ki fòse m vin la. L ap rele m granmoun. Ki modèl edikasyon sa? Kounya la Kimberly, m pèdi tabon ki pou e sa pou zanmi w. Kiyès ki sa? Moun edike pa rele moun granmoun. E pa fòt ou non konnen mari w mouri depi lontan ou gen nè. M gen nè, epi menm ke erezman mari m mouri. Paske si mari m pa t mouri, li pa t ap janm ka pran w kòm fanm. Ou pa matlòt mwen. Ou pa ka vin lakay mwen nan gran kay mari m bati pou mwen an. Kot kay la? Pou vin trese bò tèt mwen. Malerèz toujou frekan, kote kay la? Malerèz! Ayayay aah gad sa m tap rate si m te gentan antre. Bon tonnè boule m e sou fyèl mwen ap pase pou m monte la. Si te gen kay ou ta fè twòp men malerezman. E hay! Ban m di w yon pawòl jèn fi. Pou jiskaske w mouri, menm pitit w ap fè a, menm pitit pitit w ap fè a, p ap janm ka posede kay sa. Tande byen sa m di w la gran fanm. Wè mwen menm, m posede l a 22 zan daj. Avan menm mwen fè Kimberly. Bon m di w bagay granmoun. Cheri tann, poze. Konn ki moun manman m ye. Ou abitye ansanm avè l, bay vag. Manmi, m rele Djin, se paske m bezwen l ijan. M gon devwa m ap remèt lekòl lan lendi si Dye ve, se sèl li k ka ede m. Sa vle di e sèl bawon lakwa sa k te gen nan lekòl la? Se pa bawon manmi, ou konnen se sèl li k zanmi m. E sèl li k zanmi w kisa? Mwen mwen di san m pa al avè l, m pa vle wè l. Wi, nou p ap antre. N ap ret deyò a. Kòman n ap ret deyò a? Cheri. Ebyen, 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 kay sa e ou k t achte li? Kèk fim dyab ou sot gade anndan an la madanm? Oh oh! M di w bay vag. Ou ap fin kalme sa ou tounen pale ankò. E pa nenpòt Dracula non. Antouka, Kimberly genlè m prale wi. Non, pa ka ale. Li trete l nan lari la. Oh, m prale. Kèk ti djab bon m sot gad anndan li bezwen vin fè fen avè m. Ou konn ki moun manman m ye baz. Ou pa konnen konsa manman m ye? Ebyen ok, sa n ap fè? Vini non. N ap antre? N ap chita la. Ebyen ann ale. Ki kote l ap vin chita a? Pase avè l adwat pou m pa teke pye l la m lage l atè. Nou pa ap antre manmi la n ap chita la, la. Ebyen kòm nou chita la mwen menm, m ap kite pati la a pou nou. Pase wè aktyèlman la wè, ban m voye dlo, wè. Men voye dlo la. A kòman granmoun pès. Vye enèji sa yo, men rete deyò a. W ap mouri ou pa konn met jan de rad sa yo sou ou. Humm! Ah Selena resi jwenn bouchon l wi ok si l pat fè pès avèm m ta bal on bèl lamen humm byen fèt byen fèt. Oh oh ou pa wè m la wap souke bagay chen an sou mwen epi depi maten sa la e kounya w resi ap souke bagay chans yo bon e si l te bezwen dòmi. M pat wè lè w tap parèt la. Mete yo la m te byen bezwen w ban m don ti pawòl menm ke yo toujou di malerèz depi se moun kap travay avè w li pa zanmi w ebyen m vin mete w m vin ba w mizangad. Wè tifi tèt bòbèch, tèt lanp, ansyen madan kolon an k vin la? Apa w pa reponn mwen? Wi, wè wi. Apa w ap griyen dan w? Padon madanm, se jan w pale a wi, m ap tande w, eskize m. Depi w wè se tifi sa a, san fanmi san ras sa, Se li menm ki antre nan lakou m nan. M wè w ouvè, paske se ou menm ki responsab baryè a. Ou ouvè ba l antre. E pa sèl li menm m ap mete deyò, w ap tou al avè l. Se yon demachè boule l ye. Paske lè nou p ap travay, nou pa gen, nou pa gen objektif konsa, nou fè nenpòtekwa pou n siviv. Oke? W ap tou al avè l, w al aprann menm metye avè l. Tande byen sa m di w la? Wi madam, men e si w pa la epi madam Kimberley di fòk mwen kite l antre? Madam Kimberley kiyès sa? Apati mwen, mwen menm isi an kay isi a m se mèt e senyè wi. Tout sa m di se amèn wi, madam Kimberley pa anyen non isi a. Enben ok. Pa di m jan w ap pale pou nèg sa l ap ba w lajan konsa ou gentan kouche avè l non. Ou genlè egare piti. Se pa fò m mande w, fò m poze w kesyon e se w ap ban mwen se m pa se m pa poze w kesyon. Jan w konnen m hot. Eh ok bon fin ban m rès lan piti sa k pase. M jwenn nèg sa piti. Ki bò? Tout sa m mande l. Li ba ou. Fò m di w ki bò tou pitit. Oh fò m bon fò w ban m detay. Les détails c'est important. M jwenn yon dyaspora w bezwen ap mande m ki bò. Sa w vle di pa la w ap mande m ki bò a. Ok kiyès ki fè w jwenn li? Men non kote a tou. Oh n ap mennen m nan bagay ki hors la loi pitit kiyès ki ba w? Sòti m te sòti pitit m t al bwè. Nèg la ap plede gade m konnen m. Yo gade l tou. Mwen di w pa kite parèy ou a, ras ou a, jenerasyon w lan antre nan kay mwen an. E ou menm ki fè l vin la pou l vin bat mwen vin trese bò tèt mwen? Non, e, non, enposib sa. M pa ka ap pale pou w ap di m e si, e si kisa? Avèk si, ou te ka rich wi. Avèk si, ou pa t ap nan eta w ye a non. E si, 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 si. Toujou gon si, toujou gon men pou moun pòv yo. Yo di w yon bagay, sa yo di w la se wi, epi amèn! A ou pa reponn mwen? Wi, madam. Kanpe, leve je w. Wi, m ap fè sa w di m. W ap tou al avè l. Lè w pòv. Manman m te gen rezon di ke depi w malere, ou po tout chay. Tout sa k pa bon yo e sou do yo repoze. Se fòt ou. Ou fè byen, ou pa bon, ou fè mal, ou pa bon. Respè a se de bagay ki ba ou l. Lajan, entèlijans. ap gen toulè de kanmenm. E madam sa, yon jou, yon jou. Gade l tou. Ou fon jan m fè nèg la rive sou mwen. Wi, mezanmi, m pap kapab. Kot sa w pa ka fè a? M depi w vle m ka al avè w tou wi. Non banm zen an pito aprè na poze pou sa. Banm zen an pito. Sa w gon ap kouri a kot sa m gentan di w la. Pa kouri cheri. Ah banm zen an aprè na pale de sa. M fon jan m fon jan m fon jan m fè nèg la rive sou mwen. Sa l gentan ba ou la. Nimewo tonbe. Toutan nèg la ap banm lajan. On iPhone m mande l la. L ap ba ou l. Kòman pou l pa ban mwen nan? Wouyy pitit ba yo anpil. Oh tout bagay sa k gen la? Oh oh e pa fanm ye? Gade m byen pou wè non. Oh m wè w cheri non se pou wè m wè w ou gen ou kapab. M gen pou m ale fè yon sòti la pitit m ap mennen w ou konnen pou manman w. Manman kite oh manman kite m ale pitit ou fou. Sa gen? Ki bò? Lè w zanmi avèk moun ki fini, ou son fini 2.0. An, jan m ap gade nou la a, e sa k rele devwa a? Enben, si m te gen yon nèg la nan kay la avè m nan la tou, e, Kimberly, lè konsa lè w pran nèg la nan men m? An, tann mwen m ap vin. Mezanmi pitit, m ale ok. M pa gentan fin ba w zen an, jan manman w raje la, pito piga yon bout baton l al dèyè non. Ou ka di mwen m t ap mete nou la wi. Pa la cho, cho baz. M pa gentan fin ba w zen an sè m. Ale non, ale, ou mèt ale. Kote fini yo? Kote, kote jenerasyon ki poko jèn ki gentan vye a? Kote yo? Kot, kot, Kimberly! Jodi a ma, se jwa jodi a m gade pou m wè sa, si, si l menm jan avè m, oubyen si s on timoun mwen gen lakay mwen. Fò m gade, m pral fè l ouvè pye w. Veronica! Wi. Mwen pa ou m t ap rele non. E Kimberly an m t ap rele. Kòm, vini non, vini, vini. Kòm, vini jwenn mwen. Vini, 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 vini. Nou tout se menm, e menm bagay nou ye. Vin jwenn mwen. Wi manman, men kisa m fè madanm, madanm, vini, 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 vini. Se pa kandal m ap tann pou la mann di syèl tonbe. Sanble nan kaye Bondye non mwen pa egziste. Pa gon jou k pase pou m pa mande charite. Pèsòn pa lonje ban m nan nesesite. Mwen la, m ap gade sa k ap desann, k ap monte. Pa gen okenn chanjman k pote, kòmsi pou yo pa t egziste. Tankou m pa moun isi, m sot sou lòt planèt. Èske n pa gen menm san, w trete m tankou bèt? Lavi m s on richès, se desann m ap desann. Pa gon moun ki janm mande m sa m pot pou vann. Chak jou m ap jeni, menm tèt mwen m konn vle pann. Se jou k ap pase m pa wè sa m ap devann. Pafwa mwen tonbe rele. Veronica. Anfèt, dezole si m vin kote w paske m pa t sipoze fè sa. M konnen anpil fwa m eseye apwoche w, ou toujou gen yon sèl repons, madanm nan, madanm nan. M vin la se jis pou m ekskize m pou matant mwen. Ok. M panse ou ka wè matant mwen fason l aji an, l aji konsa a tout moun. E sesi, se depi apre lanmò mari l li konsa. M pa konn poukisa li l aji mal, l aji brit avè w konsa. Ok? Men m panse kanmenm eseye konprann. Mesye Bibi, Mesye Bibi, avèk tout respè m gen pou ou, pa eseye, pa fè sa. Non, men se matant mwen kanmenm. M ka mande padon pou li. Ok, ok. Non. Se pa ou menm ki fè m sa l fè m nan. Men se kòmsi se mwen ki fò li. Al mande w padon pou li, sa pral sèvi a kisa? Se ou menm ki te fè m sa? Non. E lè w ap eseye defann li an, pou kisa? Mwen pa defann li. Non, se sa w fè. Mwen jis mande w padon pou sa m fè w la. W ap jistifye aksyon l, depi w ap jistifye aksyon yon moun ki pa fè yon bon aksyon, se defann w ap defann li. Mesye Bibi m pa kapab ankò. Mesye Bibi m sibi anpil nan anfans mwen. Sèl potomitan mwen, sèl potomitan ke m te genyen se te manman m. Se te manman m. M pèdi. M pa kwè w ap janm konprann sa mwen menm m ap viv kounya. Ou gen papa w la, mwen m pa t janm rekonèt pa m nan. M pa t konn lonbraj li, m pa konn kòman l te rele, menm yon foto l m pa t genyen. Donk kounya la, m ap eseye kenbe kè, kontinye avanse. Pou goumen tout goumen manman m te goumen pou mwen fè tout kalite travay. Manman m tout kote, tout minui li pa ka rantre. Lè l gen yon ti tan, se priye l al priye. Bondye pou mwen. Sèl ti grenn pitit li an pou sa l pase pou m pa pase l. M pèdi l, mwen ateri la. Bondye temwen m de sa m ap viv nan kay sa. Lè w se malere ou se chen, lè w se malere ou se tout bagay, pa vre? Yo pa respekte w, yo pa pran w pou anyen, kòmsi w pa moun. Veronica. Non, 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 m tande w mesye Bibi. Se sa k fè anvan m kòmanse pale, mwen di w avèk tout respè m gen pou ou, pa al eseye defann matant ou an paske l pa gen rezon. Mwen pa vin defann li, mwen jis ap mande w padon pou sa l fè a. M pa wè poukisa l ap fè tout bagay sa yo e ou la nan kay la. M pa janm derespekte l. M pa, dèfwa m pa menm vle gade l nan je. Pitit li yo son pèsekisyon pou mwen, li menm li se lougawou an an pèsòn. M deja gon doulè anndan m k ap manje m. M deja grandi avèk vid absans papa m, m pa t gen lanmou sa a. Kounya la, m ap kontinye, m ap kontinye kenbe. Men y ap fè son anndan. Men y ap fè mizik anndan. Al distò ansanm avè yo, silvouplè, kite m la pou m reflechi. M pa ka pale. Mesye Bibi ale. Tanpri. Se pa tann dal m ap tann pou lamann di syèl tonbe. Sanble nan kaye Bondye non mwen pa egziste. Veronica, depi w ale m ap di madam Selena, pa gon lè m rele w nan kay sa ou vini. Pèsòn pa lonje ban m nan nesesite. Mwen la, m ap gade sa k ap desann, k ap monte. Pa gen okenn chanjman pote, kòmsi pou yo pa t egziste. Veronica? Tankou m pa moun isi, m sot sou lòt planèt. Veronica? Èske m pa gen menm san w trete m tankou bèt? Èske w pa remake m diferan de tout moun k ap viv ansanm avè w yo? Ou pa resanti gon bagay m ap chache antre nou? Veronica? Veronica? M ap kite w ale. Men m ta renmen pwochèn fwa, se a pwòp volonte w vini, oke? Lè m rele w. Bonswa madam. M vin la m pa di anyen. Kòm kot Bibi, li pa la? Bibi apèn soti la wi. M pa konn kilè l ap vini. E l pa di pèsonn kote l ale. An ok, pa gen pwoblèm. W ap ret tann li? Wi, m ap fè sa tou piti. Dakò. E vin m pale w. So, frè t ap pale m de yon moun, Bibi. Èske se ou menm? Yon moun ke l di m wè li wè nan kay lan, bagay sa yo. Men ou konnen m pa vrèman okouran de sa. E ou menm sa? De mwen li pale w? Mwen menm m pa pèsòn. M ap travay nan kay sa. M pa envite isi a. Li pa ka pale w de mwen. Men e sa l di m. Li di m gon bèl ti moun k ap travay nan kay lan. Se sa k fè m poze kesyon an. M panse si w pa prese, w ka fè w chita m pale ansanm avè w. Non, m pa gen dwa sa la. Si madam Selena ta manke wè m chita menm sou mach eskalye an la, mwen cho. M panse menm pou yon segonn ou ka fè yon ti chita bò kote m nan n pale. Sa p deranje madam nan tou non. Vin chita. M wè w trè janti. Ou genlè mare. Vin chita. Jan m wè w pe a, genlè tankou moun yo ap mal sèvi ansanm avè w, jan m wè w mare pou chita bò kote m. Prefere mwen ret kanpe. Prefere mwen ret kanpe, m ap tande sa w ap di. Paske m deja gen yon move. Ok, ban m eseye kanpe ansanm avè w pito. Ban m eseye kanpe ansanm avè w pito pou w ka konfòtab, ok? Pou m byen di w, jan m di w lan, frè a pale m de ou menm anpil. Li di ke ou se yon moun ke l apresye nan kay lan. Fason w konpòte w, ou saj ansanm avè l. Epi pandan m vin la tou, m tou wè ke se ou menm menm ki m poze kesyon an. Ou gentan wè se mwen? Ya. Sou fason ou konn nan devan pòt lan, m gentan wè ou pi cool anndan kay lan. Tèt chaje. Men m pa wè mesye Bibi aji diferaman avè m nan kay la non. Apa ke li trete m pi byen ke lòt moun yo. Se sèlman li menm ki trete m tankou moun. M pa wè poukisa pou l ap pale w de mwen. Kisa l di w konsa? Ah, li pa di m anyen grav non, sof ke li di m m se yon bèl timoun, enteresan ansanm avè w, bagay sa yo. Epi, just, li di w sa konsa. Men m wè sa avè w se yon bèl timoun ou menm. Menm ki fason w abiye an. So, ban m di w bon konsèy. Mwen menm se frè legliz, epi m t ap pase la tou m te kapab di frè a, m anvi wè l tou li te pase l ap mal legliz. M ta tou ba w konsèy lan. So m panse ke pandan w nan kay lan ou ka eseye mete bagay pi fèmen w di lan. Ti bagay sa yo ap an jan atire frè nan kay lan. Ou konnen entansyon l. M panse ke atou w ap eseye jere tèt ou anndan kay la pou moun yo pa kwè se yon bagay ou gen ansanm avè l, men kanmenm. Eseye jere konpòtman jan w abiye a, ok? Mwen panse l ap bon pou ou. E si w anvi al legliz tou, si w ta renmen, mwen ka di, gon legliz pou mache ladan, ou ka pale sa ansanm avè m, epi m fè w al kote mache an. Oh, mezanmi. Kisa? Kiyès ou bezwen la, mesye? Bibi m bezwen, madam. Bibi pa la non. Kisa k gen la? La pa gen sal datant la? Epi nou bezwen Bibi, w ap tann li deyò an kwa? E ou menm kisa k pase? Ou pa gen anyen pou fè anndan la? Wi, madam. Fè Abidal lave veso ban mwen. Ou menm jennonm mete w deyò la. Konsa menm madam, ou pa lave m? Mete w deyò la, rele Bibi lè Bibi la. Kisa k genyen? Wa vin kote l. La m pa gen resepsyon pou m resevwa pèsòn moun la. Montre w kote baryè an ye? Non, m wè l, m wè l. Mèsi. E ou menm jèn fanm sa, kisa w t ap di avèk ti nèg sa la? E pa dat m anlè a sou balkon an m ap gade w ki kwochte de men w nan tèt ou, w ap pran pawòl. Se enfòmasyon li t ap mande m sou Bibi wi, èske l soti, m t ap di l ke l soti, kounye a li di m l ap tann li. Se sa m t ap di ansanm avè l wi. Ah bon, e toute kay sa w ye? M wè w cho! W anlè! W ap antre vòlè, w ap antre gang anndan lakou lakay mwen wi. Pase lè w wè nou pòv konsa a, nou toujou ap chèche okazyon, depi nou jwenn yon nèg, pap pou nou met men sou li. Bon madam, poukisa ou renmen imilye m konsa? Mwen konnen son malerèz mwen ye, mwen konnen mwen pa gen lajan. Men ou pa oblije ap repete m sa tout. Enben, paske ou pa, wi ou konnen w se malerèz, men ou pa rete nan limit ou. On moun vini lakay mwen l frape, avan menm ou fè l antre, w ap vin rele metrès kay la. E ou k deside, ou k deside ou kite moun nan antre, epi ou, non sèlman moun nan antre, moun nan pase premyèman, on lakou, li pase nenpòt 8 mach, li monte 6 mach, jiskaske l ateri sou seramik mwen an. L ateri epi ou kwochte, w ap pale ansanm avèk li. Epi li t ap mande enfòmasyon pou Bibi, kisa w t ap di? Ou t ap ba l manti sou Bibi? Ou t ap pale l mal, piske m konnen w pa vle wè l. Antouka, lave veso yo non. Epi lè w fin lave veso yo, byen, byen netwaye la, foubi la. Epi kòm pinisyon, al retire tout ti fatra ou wè nan gazon an. Wi, madanm. Wi, madanm, fè m wè w nan bagay la non. Nou toujou sou sa. Nou anlè konsa depi wè, depi, e konsa nou ye, nou anlè. Si gason te bay, gran grann mwen t ap gentan miltimilyonè. E pa nou ki ta jwenn li. Nou deja pa fèt nan bon ras deja. Se pa tann dat m ap tann pou lamann di syèl tonbe. Sanble nan kaye Bondye non mwen pa egziste. Non Bibi, ce n'était pas une suggestion. Il n'y a pas à en discuter. Les dépenses ki konsène w pa sot nan pòch mwen ankò e w anfen deside pou travay nan kabinè m nan antanke siksesè m, on en reparlera. Pour l'heure, tu obéis, tout simplement. Donk konsa se granmoun ou ye? Travay Bibi mesye. Ou bezwen konn sa m gen? Yeah baz mwen anvi konnen paske fason ye a menn twò moun ki nan manti ansanm avèm baz. M gen pil bagay pou m di w. Men m poko ka di w kounya. Paske m pap ba w manti. E sa m ap di an baz. M t ap m konnen w menn. Ay sa w pa ka di m menn. Poukisa l mouri? E ki bagay ki pi grav ou di m toujou menn? Ou ka di m sa? Men ou mechan menn, a tèt ou. E pa janm sa baz. E m pa mechan a tèt mwen. Paske ou pa konn sa m ap andire nan moman an. M konnen m ba w manti men m konnen m woule w antanke patnè m te sipoze mete w okouran. Men m pa gen fòs kòmsi pou m eksplike w bagay sa yo kounya. Men lè jou a rive se mwen k ap rele w, m ap di w yow tèl bagay fèt tèl jan baz. Paske nou chak gon pwoblèm. Donk li ka mantal, li ka fizik e gen moun tou ki gen pwoblèm familyal. Donk mwen menm pa m nan li yon ti jan pèsonèl. Donk dezole si m pap ka pataje l ansanm avè w ok men m panse kanmenm m ap reprann li ok. Kisa k gen nan kay mwen an la a? Bibi Kimberly! Non, timoun sa yo sòti pou yo touye m isi a. Non, nou p ap touye m non, nou p ap fè la tounen geto non. Manmi? Ant nou tou lè de a. M konnen e konplis nou ye, di m kiyès ki t ap bwè kleren sa la anndan kay mwen an. Fè m konnen non, fè, eksplike m rapid, rapid, vit kiyès ki t ap bwè kleren nan kay mwen an. E pa nou non manmi. E pa mwen, m pa bwè alkòl. Hehehey! Enben gen zonbi isi a? Menm ke pa gen zonbi isi a, m kwè kay sa, se mari m ki te bati l pou mwen, pa t gen moun fou k te ret ladan l, ni te gen yon zonbi alkolik ki te ret ladan l. Se yon kesyon m poze wi, kiyès ki t ap bwè babankou sa a avan m kraze nan tèt nou toulède a? Kimberly! Sûrement se Veronica paske nou te wè la maten. Veronica? Veronica! Oh oh! Men, m pa konnen, m Eh, vini, vini, vini! Kote, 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 kote anndan? Bon cheri, m pa konnen Tati, bon, m pa konn bwè alkòl non. Veronica! Wi? Mezanmi kote, kote larivyè mennen? Hein, i toujou gon bagay li tap fè. Banm di w ti pawòl. Men se travay map travay. E, banm di w on ti pawòl paske lè wap pran moun nan lari ou pa konn kiyès li ye. Ou konn bwè kleren? Alkolik ou ye la? Mezanmi madam m pa konn mèt bagay sa non. Oh. Bon Kimberly di konsa e ou ki tap bwè kleren an la a? Menm pri bagay sa yo m pa konnen, m pa konnen sa pitit ou an di w men se pa mwen menm. Ebyen se pa ou menm, sa vle di lè w fè m konprann ke pitit mwen ap banm manti. Mezanmi pa sa m di, se pa mwen menm non. Ebyen se pa ou menm se kiyès? Kay la pa gen anpil moun ladann. Ti gason sa e timoun yo byen leve. Li menm, kote w prale? M ko fin pale, ebyen n ap bat mwen isi a. An kounya la, ou pòv epi w mantèz ankò met sou li. Ebyen wi ou gen tout fado, genlè ou menm, genlè ou menm ki te vin gate mond sa jan l ye a. Kounya la pou kanpe devan m, devan Kimberly, devan pitit fi cheri m nan pou di, se pa ou menm ki t ap bwè kleren an. Bon si w deja pa kwè m, kisa pou m di la ankò? Kisa pou, ebyen ok. Kòm se pa ou menm aswè a, wè kay sa, se pa manman w, papa w ki te mouri kite l pou ou. W ap dòmi nan lari a. Jiskaske w avwe m ou di m se ou ki t ap bwè kleren an. Lè m voye w nan mache, pa janm gen rès kòb ki rete. Bagay yo toujou chè. Ou sanble yo pou achte kleren pou vale. Epi, fè m pa wè nou la non. Bann nou tout se menm. Al fè travay ou non. Pran ti pakèt ou. Nan lari yo ap dòmi aswè a. E m ap kanpe sou balkon m ap gade w k ap dòmi. Bann, bon, m ta pral sòti la yo nève mwen wi. Yo nève mwen. Kounya la m ap. Ou vle m pran w ak kout pwen m tou deplase a? Padon, men fi a sòti pou l bat mwen nan kay mwen an. Hey! Sa m fè m ap peye Letènèl! rezilta m sot dèyè, m loreya! Kòman pa ou gen doulè ankò? Kòman sa m genyen m di w m loreya? Enben wi. Bravo cheri, bravo. A pa, m pa renmen jan w di mwen bravo a, ou pa ankourajan. M di w m loreya, ou konprann ou pa konprann mo a? Mwen premye sou tout moun yo, sou tout elèv nan klas lan. Donk se chèz la pou mete pou yo. Donk pran. Nan fòs, tenten moun isi an. Pa janm poze w derespekte manman m pi pre ke sa gen la. Epav! Bon ki kote salòp sal sa sòti la? Kisa k te gentan gen la? E pa mwen non manman. Manman. Fèmen bouch ou! Fèmen bouch ou! Kounya la ou tèlman vin frekan, ou pa wè anyen pou fè kounya se men men sal ou a, m pa menm konn depi kilè w benyen, w al kouche avèk pitit mwen an. Yon bagay m di la pran anndan mwen wi. Yon bagay m di la pran anndan mwen li pa vle pran l. Kounya e goumen l wè pou goumen avè m. Woze, woze kanpe nan figi m w ap bay manti sa. Manti m fè? Gade tete. Ebyen nap vin bat mwen nan. Chèn manman m kite pou mwen. Chèn manman m kite pou ou. Remèt mwen m pale jantiman avèl madam. Bon jan manman w te pòv kote l te gen chèn? Bon li te ka kite chèn pou yo pat kite w kote pou te rete. Yo la madam. Li pa li pa janm respekte m nan kay la m pa gen pwoblèm pou ou menm ou granmoun pale avèm men fòl konnen ke m pi gran menm si m travay map travay pou nou la konsa Mwen di l remèt mwen chèn nan. E chèn nan m di m remèt li, m pa di l anyen ankò non madam. Gade, gade men w. Chak dwèt gen limit yo. Ok? Pitit mwen ka di sa l vle, l ka fè w sa l vle. La ou nan nivo zewo, la e nou k nan nivo 10 la. M pa gen pwoblèm men chèn mwen an sèlman li pa gen nul dwa pou m vini la pou m vin jwenn ou. Ou tèlman vin frekan, ou tèlman vin zele. Ou tèlman vin zele kounya la. Èvè, menm ke l te di se te pou li l te ye. Tout bagay pou tout moun wi sa k genyen. Kisa w genyen? On vye bagay, alon on vye radòt. Tande, on vye bagay krizokal. Bon, m ap fout kase l. M ap fout kase l. M ap fout kase l. Epi, epi, epi fout ou deyò nan kay la. Fout ou deyò la, manman kaka. Fout ou deyò la. On tenten lap leve zago l sou pitit mwen an pou on tenten. Ou menm, vin al benyen vin retire tout enfeksyon sa yo sou ou. Al foubi kò w. E peny pou m fè pou ou wi. Mwen la, m ap gade sa k ap desann, k ap monte. Pa gen okenn chanjman k pote, kòmsi pou yo pa t egziste. Tankou m pa moun isi, m sot sou lòt planèt. Èske m pa gen menm san w trete m tankou bèt?